E jan mwen wè la la baz, genlè Master Josony, l ap frè, l ap papa. Ay, oh! Master Joe? L ap frè, l ap papa. Se nèg ki pa jwe non, papa. M konn misye pa jwe, men misye genlè, m te di misye sa avan yè, men misye genlè poko janm jwenn nèg la pou l regle bagay sa. Epi nèg la. Se koze sa fè m mal, baz. Yo, sa fè mal, sa fè mal anpil, men se Master Joe ki moun lekòl, men. Kòman nou pa pral santi lè l pran nouvèl fanm sa ansent? Monchè, sa w konnen, sa w konnen fè m pi mal. Mwen wè lè m fè pou fanm nan ansent, non. Fanm nan ansent pou nèg ki nan baz la. Nan baz, alèz monchè, se pou menm bagay sa pa anyen monchè. E ba w di w. Mesye, baz, m ap rete non konnen fanm. Sonje. Ou pa janm pa prese non. Oh, a prese. Bon, baz la blanch la, m gen. Ou fin ba nou nouvèl la, ou rete kè nou, ou rete kè nou. Ah wè, m gen kòb pa jwe, mesye, m Ah, lòt fwa menm. Donk, se pa lontan vre non, papa. Nouvèl la, papa. M ap bay nouvèl la pou ou. Kounya la, si misye yon flannè l te ye menm, fanm nan, misye ka touye fanm nan menm. Sa tris anpil, baz. Fanm nan ansent. Sa fè mal anpil menn, sa tris anpil, baz. Ou remake se patnè nou nan baz la, menm si li pa fè eksprè nan relasyon nan baz la. Se kòmsi fanm nan ka rive sou fanm nan, men fanm nan ansent kounya, fanm nan san, yon pitit san papa menn. Kounya lè m bay misye nouvèl sa baz. Se sa misye ap ye. Misye renmen fanm nan anpil, m pa ba w manti. Si fanm nan e pou li t ansent menn, bagay la pa t ap pase konsa menn, li t ap pran timoun nan. Li t ap pran timoun nan menn. Menm, wè menm nan baz la baz, menm t ap parenn pitit la menn. Sa pa fè m mal pou li non, e bagay mawozo li t ap jere wi. Men lè l pran nouvèl sa, m pa konn kijan l ap santi l non. Sa pa fè m mal pou fanm nan non menn. Misye pou Woolmack baz. Men ti dam nan son timoun lekòl li ye men se Master Joe baz. Master Joe misye toujou ap preche l menn, preche l nan edikasyon menn. M ap toujou kontinye branche ba yo byen paske Master Joe pa jwe menm non menn. Nan ka sa m pa konn sa misye ap fè nan sans sa menn paske pa jwe a pa gen sa depi se sa w gen papa fò w reziye w menn afè pa jwe papa pa gen bagay sa menn. Kyèt menn. M ap chache wè Woodmack kanmenm pou m ba l nouvèl sa e. Anben. M pap ka kenbe. N ap tcheke misye? Tcheke misye kanmenm m pa konn ap jwenn li. N al kot Woodmack menn. Oh, Anperè Lajwa. Oh, sa k pase? Anfòm wi. Sa k genyen menm frè m, sa k pase menm? Monchè, kote m t ap rive la kounya la wi? Oh, m prese, m prese anpil wi frè m. M prese la wi, se yon travay m pral fè pou yon moun la. M vrèman prese menn. Sa w genyen, sa w genyen, pale avè m. Monchè, nèg gen anpil pwoblèm. Paske, ou raple w lè m te vin lakay w dènyeman pou bay mouchwa? Ok. Tout sa erè pa w. M te di w sa wi. Monchè, m pap ba w manti, depi apre bagay sa m kòmanse ap rankontre yon pakèt pwoblèm. Sa w di m la? E m tèlman jwenn pwoblèm la, tèt mwen kòmanse cho. E sa k fè m t ap tounen kote w la pi vit pase fò m jwenn yon solisyon. Enben, enben, sa pou w fè se nan kay la pou w pase. Monchè. Pase nan kay la m ap rezoud tout bagay ou konnen. Men, ban m di w non, Kòm ou di ou prese, ou pap kòmsi ou pap ka tounen avè m la. Mèsi anpil wi men se paske ou di m ou gen pwoblèm ki fè m kanpe ap pale avè w la. Ebyen kounye a fò w ta ban m yon jou wi pou m ka tounen kote w. Jou sa pou m ta ba w la. Vin yon jou jedi. Yon jou jedi men fò w vin a dizè pou n kòmanse bagay yo pou m ka fè regleman pi byen. Ou konprann sa m di w la? Fòk m ka travay pou ou paske ou gen pwoblèm vrèman. Anpil pwoblèm. Non, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. M jwenn anpil pwoblèm. Sa vle di la kounye a la, de tout fason, fò m ka jwenn yon solisyon rapid vit. Kòm w ap fè isi, mwen menm, m t ap sot kote w la, aprè, m t ap pase kote yon lòt moun ankò. Paske, nan moman la, fò m leve pye m. Ou, men frè m, gade, jedi sere tcheke m pou m ka fè tout bagay. Non, pa gen pwoblèm. Ok frè m. Pa gen pwoblèm, m ap tcheke w. M ap tcheke w jedi. Fò w vini wi. Wi, wi. Byen bonè. Ok. Yo bro, gen nouvèl pou ou papa. Sa li la? Ah monchè. Kiyès? Big Man ankò? Ah pito e te Big Man monchè. Pou m poko bo tann li. Yo fon tap fè tchotcho nan pye l la ansent wi. Ansent? Wi. Wè m nan bagay sa w di a. Ah monchè, ou konnen patnè, patnè k toujou popilè nan zòn nan. Pa yon bagay k ap pase li pa konnen l nan frè m ki di m sa papa. Patnè m ak Big Man nan baz avè l pase l di nou sa. Gen dwa e manti misye ap ba w papa. M ap di w kiyès wi. Ou konn ti patnè k rele JP a? Nèg sa pa janm bay manti. Depi wè di yon bagay konnen sa fèt vre. Pa vre monchè. Ou sonje ti patnè lè nou te chita nan baz la, ki tap pase avè l la, ou tal yon ti wòch dèyè l la nou pat kite w tire l la? E pou li lanse. Boul mak. Ou pa janm di m sa k tonbe non, ou te bon sou ti fanm nan? M te bon sou li min. Li ap renmen avè w? Ah, bon m di w. Ou konnen mwen m pa konn bay pawòl. Yo di m konpoze, m pale baz. Wè depi lontan nan baz la map swiv misye byen. M te gen sa pou misye. Wè chak lè misye vin nan baz la se sou l lap lage. Pa okipe l. M pa janm tande sa misye fè menm non. M bay sa w fè jodi a. Sa w fè baz? Mwen menm baz. Konn kijan m ye? M pa janm nan renmen afiche m ak fanm mwen. Jis la m ap manje yo anba anba. Mawozo konsa mawozo ye, pa m afiche non. Afiche. Mwen menm Ricky, m pa janm nan kad mawozo. M pa kont ou non menm. Ou ta pa m afiche. Men, ou te ka fè yon jès, se kòmsi pou te montre w gon mennaj. Mwen menm, sèl bagay sa m pap janm fè. Ban m di w, misye toujou ap tonm sou mwen, m miyò pase misye. M toujou di men sou ki moun m ap rive. Men misye menm yon poul li poko manje. Ou menm ou bon. Se kòmsi ou wè fanm nan pa rive sou li, menm si menm li pa konn sa l fè dirèk, ou pa konn? Li pa konn sa l fè, li pa konn si gen mennaj, li pa konn si anyen, li pa konn. Bon lè fò menm dèyè yon ti poul pou w kouri menm, petèt moun nan di w yo te wè w t ap kouri dèyè yon ti poul. Alèz monchè. Mwen menm ki pi jilèt nan zòn nan la. Ki zòn sa? Nan zòn nan la. Ki jilèt vre? M pa nan afiche m ak fanm menm, menm la m ap frape menm. Pa janm ka sekrè m genyen menm. M pa vle pale w bagay la pa fè kont menm. Sekrè, se gen sekrè. Mawozo konsa, mawozo pa bay sekrè non. Tchòtchò fini. Li pap janm nan kad sa non, nan kad mawozo. Mesye gade, gade. Benny. E pa fanm sa w te renmen an? M pa gen anyen m ap di misye. M di m renmen ak fanm nan. Sa w te pral fè la menm? M pa ta pral fè anyen non menn. Bon e wòch mou an pral pran? Wòch. Sa gen lè fou, m pa nan pran wòch. Bon, ban m di w, yon fanm pa fanm pa w, w ap fè tchotcho nan mouda w w al aji. M pa t janm konn si manzè te pye lejè konsa non menn. Pye lejè. Kòman w fè di pye lejè? Bon, fanm nan pa mennaj. Pa mennaj. Pa mennaj mwen menm. Sa k di m pa mennaj? Pou manzè ap pase nan figi m la, nèg misye. Monchè, ou gen sou ou baz. E vide m ta pral vide l atè. Vide atè, bon. A tout nè a. M ta presi gou, wè li zanmi m, m ta presi goumen avè w. Goumen avè m. Pou patnè a monchè. Sa w konnen k gen, m reflechi menn, gen dwa e kouzen l li ye. Oh, jan mwen pase a e kouzen l li ye baz. A e kouzen l li ye kanmenm monchè. Ou gen, ou bon menm, mèsi. Ou bon. Kouzen, w pa nan kouzen. E se kouzen l li gen dwa ye, mèsi. Enben oke. Oke. E pou li lanse tou. Sa w di m la? Menm pitit la li pa pran non papa. Ki kaka! Ou konnen mwen menm nan baz mwen menm depi yon bagay pase map toujou konnen. Mwen pa big man avan e menm. Oh serye di a. Li pase di nou sa. E pa men sa li pa janm pale sa li pa konnen. Se sak fè m kwè vre papa. Misye vin ak pawòl sa li menm. Apre sa menm sa k rive menm. Ou manke papa wi. Mwen menm? Wi ou manke papa. Papa. Sak pou di nou pa gentan gon kou ladan. Ah lòt yo tap lòt yo tap manman deja mwen tap papa menm papa. Manzè genlè fou li menm. Zafè manzè kouri pot tèt li ale bay bous. Mwen m pa tap posib non frè. Ou pran kou. Lè w pale la ou pran kou wi. Ah jan wap pale la m gentan wè ou pran kou. Ah yo te tèlman renmen fanm sa. Epi misye pale de renmen. Sa te gite renmen dèyè monchè. Bon ou wè fanm nan ap pase a nèg la ou tire wòch dèyèl ou di ou pat renmenl. M pat tire wòch monchè, m ta al pran wòch la bon wè m pat ah. Janm wè te deja ou tap ou tap ou tap. Bay manzè vag monchè. Enben l ansent ou bal vag, si l pat ansent ou tap toujou gen espwa sou li. Humm mwen ta pral mennen bèf la al bwè dlo. M ap rete avèk gwòs li menm. Wap tiyem wi. Ou fou. Blòdè a bon sou li papa. Ou genlè pran renmen pou yon jwèt. An, pandan m te renmen l nan gwòs epi m pral pran l toujou. Ou genlè fou ou menm. Renmen pa yon jwèt tande frè. Ou pa janm konnen byen Bondye renmen pa yon jwèt kounya ou di m sa la menm. Ou ka tann fanm nan fè pitit ou tounen ou pa fanm ou ankò men. Mwen renmen w renmen. M pral bòpè. Sa pa pwoblèm non min. Nan bòpè a monchè. Men pou renmen manman pou renmen pitit li, m ap konsidere kòm pitit ou. Papa l deja pa pran l. Pou papa l ap degaje li pou mwen. M pa nan bagay pitit nèg non. Fanm nan, ou te dèyè kraze. Ou pa renmen an menm hein. Te dèyè kraze. Tout sa yo konte wi. Si w te renmen fanm nan, ou pa t ap pale konsa non papa. Kòman? Ou di mwen ou pa bezwen bòpè. Non monchè m pa bezwen bòpè monchè. M pa nan bagay sa papa. Kyèt! Sa banm pwoblèm wi menn, sa banm pwoblèm menn. Kòb bòs sa nan menm ba yo ka met misye atè. Woodly, Woodly, fòm met misye atè kanmenm wi menn. Pase sa banm pwoblèm. Chak fwa m kwaze misye m met misye atè, gon difikilte menn. Toujou gen enkonvenyan ki fè m pa ka met Woodly atè. E kòb bòs sa nan menm, bòs sa toujou ap rele m. Ok, m konsa m ap fè wi. M gon patnè m rele Siwo, banm rele Siwo pou m esplike Siwo ka pou Siwo jere sa pou mwen. Bagay la kòmanse cho nan menm. A cho nan menm la menm. Sa toujou ap mete m cho kòm nèg la nan menm ki Woodly vivan li menm. Yes Siwo sa k gen la kolòn? Monchè m bezwen w menn. Trè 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 enpòtan baz, m bezwen w menn ijan. Yo, si w di w rive sou mwen, rive sou mwen, lè w vin m ap ba w tout detay menm. M nan lari la, m p ap ka esplike w anyen la, rive sou mwen.